regrèt ke m pa t sere l nan bra m plis. E bagay ki rive m pap janm ka bliye. M pap janm ka bliye bagay sa. Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? Mwen vin avèk yon bèl videyo pou nou guys. Videyo sa pou mwen menm l ap bèl paske gen anpil bagay m pral pale nan videyo a ke m pa t janm pale. M ap resi degaje yo e m panse k ap bon pou mwen paske lè ou gon bagay sou kè ou pa janm pale l avèk moun e sa vin fè li ba w pwoblèm, li ba w strès, li ka mete w an depresyon, tout sa. Donk lè ou resi pale yo, e kòmsi ou te plen, ou ranvèse kèk bagay, ou vide kèk bagay, ou vin yon ti jan lejè, se konsa m wè l. Donk se sa k fè, donk se sa k fè mwen chwazi pataje pèn mwen, tristès mwen nan yon videyo avèk nou guys. M pa konnen si ou konn swiv mwen lontan. M pa konnen si ou gade videyo ke m ap pale de paran m, papa m. Ya. M gen papa m ki mouri. Pandan ke m Chili. Pandan ke m pa Ayiti. Pandan ke m pa Ayiti. Papa m mouri guys. Donk mwen nan yon peyi ki vrèman lwen e anpil konnen, anpil moun ki ap viv Chili konnen ke lè w ap viv Chili, si tout fwa ou poste, ou ka ale Ayiti, men si tout fwa ou poko poste, ou pa ka ale Ayiti paske ou gon viza nan men w ki ekspire, ou gon yon cédula nan men w ki ekspire, si w ale, ou san lè pèdi, pèdi, ou san lè pa ka retounen ankò paske w ap pèdi pwosesis yo ou te ka fè yo. W ap pèdi pousantaj nan pwosesis ou te ka al regle paske ou deplase kite peyi a avèk yon papye ki ekspire nan men w, donk ou p ap ka retounen. Ok, gen moun ki pale ansanm avè m aprè, k ap di m te ka ale, paske gen fason yo fè sa, men m pa t konnen alepòk. E m pa t konnen alepòk, donk m pa t gentan rezoud bagay sa yo. Donk guys, papa m mouri pandan ke m Chili, e m te sou twazyèm cédula m ki te ekspire nan men m. M potko poste pou rezidans, sa vin fè ke m pa t ka vwayaje. Imajine nou guys, ki gen papa nou. M konnen gen anpil gason ki fè timoun, ki pa okipe pitit yo, ki pa pran swen pitit yo. Men tou gen anpil gason ki fè pitit, ki okipe pitit yo, ki pran swen pitit yo nòmalman. E si tout fwa on moun gen papa l ki te renmen l anpil, ki te nan vi l depi timoun jiskaske l gran, ki te okipe l, pran swen l, ap gade videyo sa l ap konprann sa m ap di. On bon jou pandan m al travay guys, m te gen 3 sè ki t ap travay ansanm avè m. Te gen youn nan yo ki t ap fete. Epi m te chwazi, paske on moun ki bò kote m tou l ap konnen ki tanperaman m. M te chwazi fè on ti jès ansanm avè l. M te achte bagay kado, bagay sa yo pou li. Epi n ap fete nan lokal. N ap fete, pase mizik, y ap danse, mwen menm tou m danse tou. Epi Ayiti lakay mwen gen lanmò. Papa m mouri, m pa janm konn sa guys. Bagay sa grave nan lespri m, m pa yon moun ki renmen fè fèt, e depi lè bagay sa fin pase a, m pa janm fete. Fèt mwen pase, ya m abiye, m pran swen kò m, m koupe gato, m ka pete chanpay, men kòmsi fete, fè fèt, envite moun, eksetera, m pa fè sa yo. M pa konnen si apre yon tan lè m fin geri, si m ap gen kouraj, m ap gen fòs pou m fè fèt, tankou si m anvi fè yon gwo fèt, si m ap ka fè l. Men depi lè lanmò papa m nan, jan sa te pase a, m te nan, m pa t nan yon gwo fèt non, men m te nan yon anbyans ki t ap fèt, ke yon moun t ap fete anivèsè li. Epi nan lakay mwen se te lanmò ki te genyen, donk m pa janm panse al fè fèt ankò. E epi pou m ta gon fanmi m ki gon pwoblèm aprè. Menm ke m konnen m p ap janm di m p ap janm fè fèt, men pou moman sa yo m poko panse a fè fèt paske sa toujou grave nan lespri m. Pou pandan m te kontan, m te kontan anpil epi se moman mwen menm papa m mouri jou an mwen menm m nan fèt. Jou papa m mouri an mwen menm mwen nan fèt. Bagay sa grave nan lespri m. Ok guys, jou sa m t ap fete avèk yon zanmi m guys epi moun lakay mwen te gentan rele Stanley, yo di Stanley papa m mouri. Lè Stan rele m pou l di m sa, m se yon moun ki pa vrèman kontan tout tan, lè m kontan e Stan kontan anpil paske m se yon moun ki toujou atriste akoz de fanmi m ki lwen m epi papa m te malad anpil tou guys. La accidente cerebrovascular. E sa doktè te di papa m te fè, tankou se yon moun ki te fè yon kriz, epi depi lè l fin fè kriz lan, li tou pa nòmal ankò. Men se yon moun ki te toujou ap malad papa m te ye. Men, brèf, rele Stan yo di papa m mouri. Stan pa, Stan rele m pou l di m sa. Li tande m t ap selebre, m t ap kontan. Li tou pa di m sa. Epi li vin chèche m. Mwen wè l, lè l vin chèche m, mwen wè l li frèt frèt. Mwen se paske li pa vle antre nan anbyans fèt m te ye a ki fè li te frèt frèt. Apre sa, m vin al lakay mwen apre yon ti tan. Epi lè m rive lakay mwen, e m al revize telefòn mwen, m jwenn mesaj fanmi m kite pou mwen. Papa m mouri. Guys, lè m t ap vin Chili, m pa t deplase Chili pou m te di lè m ap tounen Ayiti, m pa t panse m pa t ap jwenn papa m. A vrè di, lè m ap vin Chili, m pa t panse lè m t ap tounen Ayiti, m pa t ap wè papa m. Donk, bagay sa tèlman fè m mal, guys. Papa m mouri, m pa gen tan rewè l ankò. Bagay sa boulvèse lespri m anpil e sa twomatize m, guys. Gen anpil bagay m te ka fè, m pa fè yo, m di m pa vle pou m ap enjoy, epi tou pou m gon fanmi m. Paske sa vin fè m toumante, guys. Mwen toujou ap priye Bondye pou Bondye pwoteje moun mwen yo pou mwen, pou Bondye pwoteje fanmi m, pou pwoteje pwòch mwen yo. Paske gen nouvèl m pa ka resevwa vre ankò. Gen kèk fwa m konn ap pale pou kò m, m konn ap di m pa t dwe vin Chili. Gen kèk fwa m konn ap di m pa t dwe separe. Ya, gen kèk fwa m konn ap di guys, m pa t dwe separe avèk fanmi m, paske m se yon ti pitit ki atache avèk fanmi m anpil, anpil, anpil. Lè m te piti, donk si tout fwa yon bagay pase, m pa konnen kòman sa ap ye. Nou tout la konn lanmò, sa ka rive ou pa gon moun pwòch ou, tankou yon bon moun pwòch ou ki ale, men nou tout la konn lanmò, kòman sa ye lè yon moun gon moun pwòch li, tankou egzanp manman, papa ki ale. Donk bagay sa se pa yon bagay ki fasil li ye. E m pa t janm atann a ke m t ap retounen Ayiti pou m pa t wè papa m, pou m pa t pale ansanm avè l, paske li te fè anpil bon bagay pou mwen, li aprann mwen anpil, m pa janm regrèt yon fwa ke, m pa janm regrèt yon fwa ke papa m te ban m yon prensip ki tounen mal pou mwen jodi a. Si tout fwa mwen moun mwen ye jounen jodi a, m ap viv jan m ap viv lan, m viv avèk respè, m konn kòman pou m konpòte m nan sosyete, lè m rive yon kote, e pa tout bagay pou m fè, e pa tout bagay pou m di moun, eksetera. Se papa m ak manman m ki koz sa, paske se yo menm ki te ban m edikasyon. Moun sa yo se moun ki toujou strik avèk pitit yo, pa kite pitit yo fè tout bagay. Yo toujou aprann ou bat pou fè yo plezi nan anpil bagay. M konn tande gen moun k ap di paran yo pa konn di yo yo renmen yo, paran yo pa konn bo yo. Paske gen anpil moun ki di paran ayisyen tèlman di avèk pitit yo, yo manke bay lanmou paske yo twò di avèk timoun nan. Depi m piti, li toujou ap di m li renmen m, li vle pou m fè bon chemen. Li toujou ap montre nou bon, bon, bon chemen. Si toutfwa, pou moun sa yo te ka mete w nan yon vitrin, yo pa kite w soufri, yo pa kite anyen mal rive w, yo t ap fè l. Donk, se konsa, m te pran nouvèl sa. E yo rele m nan telefòn, yo di m papa m mouri. M pa janm bliye jou sa. E dat lan tou, lè m rive lakay mwen, tout jan m te ye, tout sa m te fè, m pa t ka konsole. Stan te pale ansanm avè m, e sèlman avè l ki te la. Li pale ansanm avè m anpil, li ede m anpil, li pale ansanm avè m, soutni m, pran dlo pou mwen, pase dlo nan vizaj mwen. Tou sa, men m pa t ka konsole. Epi, papa m mouri, yo fè antèman l, m pa ale, m pa wè vizaj papa m yon dènye fwa, guys. Bagay sa tèlman boulvèse m, anfen, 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 anfen. M pa pral fòse, m pa pral fòse moun konprann tristès mwen. Moun ki gen papa l ki te renmen l anpil e li menm tou li te renmen papa l anpil ap konprann mwen. Pa fè videyo sa pou moun gen pitye pou mwen, men se yon videyo m te toujou reve fè pou m ap pale de lanmò papa m. Kòman sa te ye, kisa m t ap fè nan moman, jou sa m sonje m t ap fè anpil travay, m fè travay, m netwaye, m netwaye, m netwaye. Se yon moun ki te konn toujou prè pou l montre pitit li tout sa pitit li pa konnen, li ta renmen pou pitit li konnen l. Moun ki te edike, te gen anpil moun ki te apresye l, li plen zanmi. Te gen anpil moun ki te apresye l. Donk, e malgre m Chili, m toujou gen zanmi papa m ki ap rele m nan telefòn pou pran nouvèl mwen. E Yeah guys. E konsa. E konsa sa te pase guys. E Bondye konnen tout sa l fè, pou ki rezon li fè yo. Pa gen moun ki ka defèt sa Bondye fè. E M pa kapab ankò e m pa regrèt m fè videyo sa e m ap poste l, m ap poste videyo a. M ap poste l paske fò m te pale sa nan yon videyo. Kontni YouTube yo fè pati de vi m e lanmò papa m se yon bagay ki rive m nan vi m ke m p ap janm ka fin eksplike l. E m pa kwè yon moun ap konprann mwen. M pa kwè sa, m pa kwè moun ap konprann mwen. Kòman m santi m pou tout bon. Kòman m ye. Kòman kè m ye. Kòman chak fwa m panse dènye fwa m te wè papa m nan. Kòman m regrèt ke m pa t sere l nan bra m plis. E bagay ki rive m p ap janm, m p ap janm ka bliye. M p ap janm ka bliye bagay sa. Wi, sa fè m pa fete, guys. Sa fè m pa renmen fete. Paske m pa vle ap fete epi se nan moman sa yon moun mwen gon pwoblèm Ayiti. M pa toujou mete sa nan tèt mwen non. Men sa twomatize m anpil fwa. M pa vle pou m ap regle bagay kòmsi ki gon plezi ekstra ladan epi se moman m gon vye nouvèl ki pral jwenn mwen ankò, bagay sa yo. Donk sa vin fè m pa vrèman renmen fete. Men m konnen on lè sa ap pase m ke on jou depi m gon fèt, depi m gon bagay pou m fè ki ap fè m plezi, pou m pran plezi ladan. Jan m ta sipoze pran plezi paske a la fen nou tout konnen nou vini, nou pa p rete sou tè a pou n fè zo bwa pye Bondye an mòd moun yo konn di, pou letan e letènite, nou tout konnen se pase n ap pase. Donk, e gen bagay ki fè mal anpil, gen bagay ou p ap janm ka fini pa konprann yo, paske tout moun konnen lanmò egziste, men tout moun pa konnen poukisa on moun oblije mouri, on moun oblije separe avèk on lòt, on moun oblije ale, li kite on lòt sou tè a ki renmen l anpil, k ap soufri, k ap kriye ak chak tan li ap panse ansanm avè l. Pa gen moun k ap ka vini avèk repons sa yo, se sèl Bondye ki konnen bagay sa yo, guys. Yeah. Nan moman m pa t la, nouvèl papa m te vini apre nouvèl papa m, m te vin aprann ke mwen ansent. Videyo a long anpil, guys. M ap vini avèk lòt videyo pou nou rete branche. Ou menm ki te tonbe sou videyo sa, m ap mande w pou like, si toutfwa li fè w plezi. E pa ezite abòne, pataje videyo a pou nou, silvouplè. Konsa tou m ap enterese poste plis lòt videyo pou nou. Si toutfwa nou enterese avèk rès videyo a, kote ke apre lanmò papa m, m ap dekouvri ke mwen ansent. E fè m konnen. Bye bye guys. Mèsi paske w te aksepte tande m gade videyo a jiske la.